Pa t twa bagay nou t achte? Oubyen de? M pa sonje, m kwè de. M pa konn non, m konn non youn, m pa konn non youn nan sa m t achte yo. Donk, mwen menm, jodi a, rezon ki ka fè kòmsi ke bagay yo yon ti jan tèt anba pou mwen, e Maestro se yon nèg ki cool. Sa klè, tout moun ka wè sa. Men se paske nou menm nou fonksyone avèk plis. Nou fonksyone anpil fi. Donk, jodi a bagay yo ka yon ti jan. Bay, men Maestro lè li antre a, nou gentan wè gen yon bon enèji ki degaje. Today, jodi an, se 3 gason k ap nan kizin nan. Ki se yon aktè, reyalizatè, piblisis, jounalis. Tout moun konnen l sou rezo sosyo sou non Maestro Kerwill alyas MK. Hay! Sa n ban mwen jodi a la? Jodi a nou pral fè yon bagay byen senp. Trè senp baz, ou pa bezwen enkyete w, e pa gwo manje, e pa bagay. Sa w fè gwo manje ou ka bwè l. E jis bagay dejene, ou konprann? Ti bagay ou manje le maten, byen rapid. Ok. Ou konn fè pancake? Sa y ap fè? Mwen, premye fwa m tande l non. Premye fwa w tande l? Wi. Ah monchè. Ann ale, n ap eseye. N ap eseye. Yeah. Jan l pase, l pase. Yeah, toujou ann vin travay. Depi nou ka manje l. Depi nou ka manje l, sa ki enpòtan. Non, fò mande maestro a si l konn fè. Manje? Yeah. Mwen, m gon bagay m konn fè wi men. M konn fè spaghetti. Bon, sa manje gason sa. Wi, wi. Sa fasil. Pou manje gason mwen renmen sandwich. Sorry. Nenpòt kote m rive a, misye mete m alèz, misye mete m cool. Sitou mesye yo menm, yo gen sa lakay yo, yo alèz, yo akeyi moun byen. M ka di an gwo m te alèz. E sandwich li ye pou mwen. Men, yon gwo manje kanmenm wi, spaghetti. Wi, kanmenm. Men si maestro a konn fè manje maten, n ap montre l kòman pou l leve madanm li pou nou ka konn. Enpòtan. Mèsi. Bon, ann kòmanse. N ap kòmanse. Ya, m pran. Si w pa kapab, w pa ban m ede w. Mizè m. Ok. Donk sa e pancake la. Ok. Sa e farin pancake la. N ap gen bezwen lèt a ze. Ze a la. Ou mèt travay wi baz. Wi, m ap travay. Kwizine pou ou. Ann ale. Ok. Baw. Fò nou konn ki kantite n ap. Kantite n ap pran, ok. Non, n ap pran kantite pou nou twa. Yeah. Ok. Nou shoot ansanm. Nou shoot a plis fi. Yeah. Jodi asistant lan wap vin fè ravaj nan manje moun yo. Ok. Sa bon. Sa bon. Pa di l bon aprè sa pou n pa ka pou n pa ka jwenn non Leo. Si e farin wap mete met farin. M santi twò piti. M wè sa. E le maten mesye m pa ka manje anpil le maten tou non. Sa bon, sa bon. Ok. Men si l pa gou papa m pap manje l non. Sa e pa vre. E pa vre. Bon, ou gentan pran kiyè. Pancake lan pa ka fèt a kiyè. Ou e ze a pou bat pou bat. Fò wap bat li gen bagay ze menm. Ah. Ayisyen m ye wi frè. Ok. Ok. Kounya nap met konbyen konbyen ze nap met nan sa? Nap mete on ze. On grenn sèlman? On grenn. Ok. Kòman ou kase ze a? Non, fòk di non. Prete m on fouchèt. Mwen kanmenm kase l. Vwala. Ok. Ok. Mete. Met poubèl la. Wap mete yon ti lèt. Ok. Ok. tounen, li voye m nan yon gwo bagay la. Donk. Men kantite lèt la bon, man. Non, talè, li pa ka twò près. Ah, ok. Li pa ka twò près. E yon chèf k ap pale. Yeah, misye konn fè manje, mwen pa konn fè manje. Chèf la. Èske m ap byen brase l la, chèf? Paske m pa konprann sa m ap menm mwen. Ann ale. Èske m ap byen fè l, chèf la? Ou mèt ale frape. Ok. Men mwen l manke, mwen l manke lèt. Ou l manke lèt. Non, l manke ze tou. Ah, mwen n ap mete yon lòt ankò. N ap mete yon lòt. Ok. Donk, Maestro, nou wè l kòmanse pale la. Wi. Ok. Mèsi. Fò n ta met sa yon kote. Ah, mwen mete l. Ok. N ap kòmanse avèk sa, si w gon bagay w ap di sou videyo yo, konsènan sa k te pase sou nèt la. Bon, jiska dat menn, anpil moun, anpil moun toujou gen dout. Yo toujou panse se mwen ki nan videyo a, menn, men se pa mwen menm, menn. Lè m di sa, gen moun ki di se defann m ap defann mwen. Men m pa gen pou m defann mwen si se yon bagay ki gen rapò avè m. E m pa kwè m t ap pran plezi pou m kite fanatik mwen nan erè, menn. Men, m toujou di l, menn. Men lè yo te di se pa t ou menm nan, ou te pran menm videyo Christoo te itilize a pou te di se pa t ou menm, la l vin parèt kòmsi nan yon sans. Non, ban m di w. Dènye moman yo, gen moun ki pran malen plezi kòmsi pou yo blaze atis yo. E mwen, m se sèl nèg ki pa gen pwoblèm, nenpòt wòl yo ta mete m nan, menm si yo ta di m jwe yon wòl toutouni dèyè yon kamera, m p ap gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w la, paske se yon aktè m ye, nenpòt sa yo di m fè a, m ap fè l. Ou konprann sa m di w la, paske yon fwa ke w dèyè kamera, se pa menm ou menm, se yon pèsonaj w ap enkane, ou konprann, m pa t ap gen pwoblèm avè l. So, m rayi lè m di moun yo se pa mwen, yo just di se mwen menm. Paske pa gen moun ki ka pwouve ke se mwen ki nan videyo a. Just yon moun ki sanble avè m. M konn rive yon kote m wè moun ki sanble avè m tèt koupe wi. Ou konprann sa m di w la? So, men si m ta gen yon relasyon avèk yon moun, li ta fè sa l fè a, mwen m ba w garanti moun sa t ap gen gwo pwoblèm, li t ap gen bagay nan men l. M panse si se mwen ki te ladan l tout bon vre, men moun sa pa t ap viv ankò paske m t ap touye l, li t ap pran plizyè bal. Ou konprann? So, m twouve li raz tou. Lè ke m pwopoze lajan pou m vin vwè videyo a, pa gen moun ka pwouve l. Ou konprann sa m di w la? Jan m konnen Ayisyen renmen lajan. Ou konprann? So. Donk, sa li di la. Bat li la. Brase l, ou mèt bat li. Fò m bat li anpil? Yeah. Ah, m jwenn yon lòt melanj la nèt. Sa vle di. M santi gon lòt bagay ki fèt la menm. Ki fèt ladan l? Wi, ou pa wè? Non, like. Sa te kòmanse a, wi, se yon lòt bagay. M santi manje a gentan pare la. Donk sa vle di pou videyo a se pa tout. Non, se pa mwen. Jiska dat se pa mwen. Si gon moun ki ka pwouve se mwen, m ap tann vrè vèsyon. Yeah, fò n pale de atis kòmsi mwen selon sa nou sa m konnen sèlman. Ok. Sa k pase ansanm a moun ki nan sinema kòmsi w te renmen. Ok. Èske sa rive w renmen a anpil a pifò aktris? Paske gon aktris, gen gon aktris, bon m p ap di lòt la yon aktris men gen youn m konnen. Ki se HBB, sa e zanmi pa nou, yon moun m vrèman apresye. Sa k pase a HBB? Sa k pase avè l oubyen sa k te pase avè l? Sa k te pase, sa k pase, sa k te pase. Ok. Li manke toujou, m mèt bat toujou. Ok. Yeah. N ap mete l la ou kite l? Yeah, ou mèt mete l lòt bò, kote ou vle. Ok. Ashley HBB Wi Kesyon HBB a li menm Se yon moun nou te fè yon pakèt tan ansanm e se pa t yon bagay kòmsi ki te fèt an kachèt paske majorite aktè aktris te konnen mwen avè l e se yonn nan bagay nou pa t vle kòmsi touche ou konprann Se pa yon bagay nou te vle pale, kòmsi lè m gen yon relasyon avèk yon moun, m pa renmen divilge sa, ou konprann? So, e lè anpil moun ap di, yo, èske w renmen avèk majorite aktè e aktris yo? Li t ap yon ti jan parèt flou. Paske moun yo te gentan konnen m gen yon relasyon avè l. Si yon fi ta chwazi fè sa, konnen l pa respekte tèt li. Ou konprann? So, mwen menm avè l, nou te gen yon pakèt tan ansanm. E ou kwè m pa t gen nenpòt 2 a 3 zan. Li pa t fèt an kachèt. Sa te vin rive gen, ou konnen lang ak dan konn mòde. M te oblije bay vag paske sa pa t ka kontinye. Ok men e. Epi sa te rete la. Men pa bliye yo t ap plede di kòmsi ke se ke HBB te avèk dyaspora pou okipe MK, pakèt bagay konsa. Monchè, sou dosye dyaspora a, mwen pa t, m pa t konnen l. Paske yo toujou di lè yon bagay ap pase nan fanmi w, se ou menm ki, ou menm ki paran an, se ou k ap pran an dènye. Se menm jan m te ka di nan yon relasyon, lè w avèk yon fi, menm si l ap twonpe w, se ou menm ki ap konnen l an dènye. So, m pa t konnen si fi a te enfidèl tou. E se pa t sa ki te koz nou te, nou te, nou te bay vag. Se pa kesyon dyaspora. Se jis ke gon bagay li te fè m, m pa t apresye, m pa chwazi pale de sa. Epi nou chwazi bay vag. Ou konprann? Men kesyon afè m te konn fè l pran lajan nan men dyaspora a, m pa t konnen. Epi tou, lè m te avèk fi an, lè fi an gon pwoblèm, se mwen ki konn ede l, se pa li ki ede m. E majorite fi m avè l, mwen m pa janm pran plezi pou m ap mande moun. Sa m pa gen l lakay mwen. Yeah, men si yo ba w w ap pran. Nòmalman, menm jan, menm jan. Sa vle di HB poko janm fè yon ti kado. Non, li pa t janm konn ban m bagay kesyon lajan, bagay. Li ka tou, kado, èske li te konn ban m kado? M pa raple m non si li te ban m kado yon fwa, men si te gen depans ki te konn fèt, se mwen menm li te. Ok, ok. Ou konprann? Paske m twouve si w avèk yon fi, nenpòt pwoblèm li gen an, li pa ka rele lòt moun ki apa de ou menm. Yeah. Ou konprann? So, se sa l te ye. Men, men nan sinema se ou menm antanke gason ki plis pale, sa k fè sa? Ki pale an tèm de? Kòmsi m te ka di ki plis gen yon popilarite kòmsi depi w parèt se MK, MK, MK. Bon, majorite moun ki m ka di ki pèse nan domèn nan, se mwen menm ki ede yo. So sa vin koz se MK ki parèt devan lasèn. Paske se ou pwodui gen anpil moun ki ap fè hit la e mwen k pwodui yo. Yeah, prèske gen pa egzanp. E menm dyaspora a tou n ap pale a e mwen k pwodui l paske se epòk li domine m ki fè l parèt. Li te konn voye ti lajan anba yon sèl kou l gen foli medya. Pa egzanp gen Christoo, gen ou pwodui Christoo, Milova. Apa de 2 sa yo mwen menm konnen selon mwen menm kiyès lòt aktris oubyen aktè ou pwodui menm? Bon, Fednaelle se yon moun ki te bay vag lè l te fin fè premye pitit li, se mwen menm ki repran l ankò. So, e pa kesyon, majorite moun ki ap fè hit yo, ke l te Milova, ke l te Anabelle, ke l te Fednaelle, ke l te Christoo, paske pa bliye se nan Banm Ma Baw nou fè tout, nou te fè yon team, epi nou lage, ke l te Christy, se la tou tout moun yo nèt vin pran yon elan, epi al fè afè pa yo, vwala. So, men se, m gen anprent mwen nan tout moun sa yo nèt. Ok, ok, ok. Epòk Banm Ma Baw te reyini anpil gwo, anpil gwo aktè epi aktris. Pa bliye Jenny te ladan l tou. Se sèl pwojè w ap jwenn tout moun sa yo te ladan l. Tout moun ou wè ki swa yo te nan bif, yo pa nan bif ankò, tout te nan Banm Ma Baw. Men se ou menm ou kanpe yon bò. Nan bò moun ki. Non, mwen m pa nan, m pa nan klan. Non, m pa nan klan. Jenny se afè pa m, Fedna se afè pa m, Strong se afè pa m, Lion se afè pa m, tout moun se afè pa m. Mwen pa nan bagay klan. Ou pral koupe, m pral montre w kòman pou koupe l. Ok. W ap koupe l nan mitan, ok. W ap fè l plizyè. Ah, fè plizyè. Ok. M gentan sou menm. Pa twò egare de sa. Ann ale. Sa e, m ap kraze li tout ladan l. E ki pi gwo obstak ou jwenn nan milye sa w ye a, ki se sinema a? Monchè, pi gwo obstak la, se lè m t ap kòmanse l te, se lè m t ap kòmanse l te difisil anpil. Paske gen se de moun la ki ap mennen jounen jodi a, m te kontakte men ki te vrèman imilye m nan yon sans. Men, e apre sa, se menm yo menm ankò menm k ap travay avè w, lè yo bezwen èd yo kontakte m pou m montre moun m pa konn nan, m pa konn gen pwoblèm avèk moun. Paske mwen m toujou di gen bagay, fòk li rive menm pou avanse. Ou konprann? Donk sa vle di. Koupe ti tranch lan difisil mesye. Koupe l tikal tikal jan w t ap di l la. Ou mal koupe l. W ap. Talè, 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 talè. Eske jiska prezan m ap mal koupe l? Li mal koupe toujou? Non, li bon. Mwen ka li. Monchè, l difisil wi. Paske w konnen m pa abitye. Gon yon jan chèf la ap fè l menm. M pa chèf. Se gon jan la, l ap fè l byen rapid. Wè la, m riske blese jan m ap fè l la. Non, m p ap blese, mwen pa enkyete w. Men. Non, apre, depi wè lè w fin aprann fè sa, w ap di m mèsi. Paske gen lè m ka espageti. Si espageti a la, nou devan. Ranje l lan. Oh, li bon, ou pa byen koupe l toujou. Ok. Kounye a w pral ranje l. Kèt, ranje a la. Ban mwen. Bon jan chèf la ap fè l, ou konnen m pa chèf, pa ri mesye, pa ri. Men. Sa MK bay n ap pran l. Ok, se chèf la ki t ap ranje. Ki jan chèf la t ap ranje? Non, jan li a e li n ap pran, m pa oblije ranje pou ou. Genlè MK pi abil nan kamera. Monchè, sa pa kamera. Sa pa kamera non, mwen. Ok. Fò m koupe yon lòt ankò? Ya, ou pral travay. Ann pale de pwojè, ok, ki pwojè ki voye, n ap oblije tou fè yon entèvyou. Paske ou konn sa k fè sa, nou pran MK nan kizin. Ya. Èske kòmsi ou ka di m nan ki, ok, nan ki, ki pwojè k voye w moute, konbyen tan tou? Kesyon an ap on ti jan anpil. Konbyen tan? Konbyen tan sa te pran? Ok. Èske l pa t difisil pou ou tou? Monchè, youn nan pwojè m ka di ki demare m, jounen jodi a e te Banm Ma Ba W. Lè Banm Ma Ba W, lè m te ekri l, m te ekri l se pou Strong te aktè prensipal pwojè a. Se la a tout difikilte yo ta pral kòmanse paske nan peryòd sa, Strong t ap sibi yon pakèt aksidan, misye t ap plede fè sou yon moto l te genyen, aksidan a repetisyon. Sa te vin koz misye pa t ka jwe wòl aktè prensipal pwojè a. E sa ta pral mande mwen menm ki te reyalizatè a pou m vin konvèti tèt mwen antanke aktè pou m te kapab jwe wòl la. E se la tou, anpil moun pral konnen m ka. Anpil moun pral fè konesans avèk MK. Byen ke m te jwe Verite pa ladan l, men se pwojè sa a an gwo m panse ki ta pral dekole MK nan. Paske ladan l, e ladan l jan m di w la nou gen anpil, anpil, anpil moun k ap fè non yo la ki anndan pwojè a. Men l ap difisil pou jwenn yon pwojè konsa ankò pou jwenn swa Jenny Queen, pou jwenn Fedna, pou jwenn Christie. Pou jwenn anpil gwo non, ya, wi. Men Banm Ma Ba W te fè l. W ap lave epi w ap koupe l. Kèt. Yon gwo tès ankò wi. Ban m yon bagay. Paske MK se premye. Nan tout envite k la, MK se envite k genlè MK, MK pi difisil. Fò n montre MK pou lè l gon. Koupe youn devan m pou m ka wè kijan w fè l. Ok. Ok. Chèf la pral montre m. Men, li pa difisil non. Depi w fè l, m ap fè l wi. Ann fè l, ann wè. Epi ou fini. Ah, monchè, li fasil wi. Li pa difisil. Li difisil. N ap pran tout oubyen yon sèl? N ap pran, ou mèt pran yon 5. Ok, yon 5. Men, lè w ap gade byen malgre kòmsi ou travay avèk tout gwo moun sa yo men lè w ap gade sou entènèt la, moun yo ap panse ou gen pwoblèm avèk pifò moun yo, èske se paske ou twò dirèk, èske se paske ou toujou di sa w panse, sa k pase? Monchè, wi mwen t fin pale. Prenons le cas de kòmsi menm de Blondedy ki kòmsi Blondedy ki lwen de la m pap panse kòmsi ou konprann sa m vle di w la, yo site kòmsi ke w Swa w te fè yon kòmantè, yon bagay konsa. Yon kòmantè? Yeah. Bon, mwen menm avèk Blondedy nou pa gen okenn pwoblèm non. Pa bliye, si l ap gade show a la, m panse l ap sonje tou. Epòk lè nou t ap fè li domine m, premye moun m te ekri m te vle ki aktris prensipal pwojè a, se te li menm. Konprann? M te gen kontak li, nou pale, li ban m kontak manadjè l. Byen ke epòk sa, te vin gen yon kesyon kowonaviris. So, sa mwen la ti jan bagay, n ap use. Oh non, jete l pa jete. Te gen yon kesyon kowonaviris, li te vin malad, ou konnen epòk sa li te malad, li te gen kowona, epi sa te vin koz mwen te vin kanpe sou pwojè a. Ou wè, se pa yon moun ke m gen pwoblèm avè l, jan ke anpil moun konprann. Non, ok, ann pran yon egzanp, ou kontakte Blondedy men èske ou te si, pa egzanp, Blondedy ap vin patisipe? Wi, li t ap vini. Paske. Bon, an se bout pawòl tou, paske. Li pa bout pawòl, paske dizon se kòman l te ye. Paske moun nan t ap vini, li te bay tout kondisyon pou l te vini. E nou te aksepte kondisyon yo. Ou konprann? Epi se menm manadjè l, m te gen kontak avè l, E m ap salye Ti Blan tou, manadjè Ti Blan. Se youn nan moun ki gen yon bòn relasyon avèk Blondedy tou. Kòmsi lè m di bòn relasyon, kesyon bagay manadjè an Ayiti. Ou konprann? So, li t ap vini. Se pa moun ki gen, ki pral di w wi apre sa, sa pral di w non. Ou konprann? Paske depi w peye l lajan l, e biznis l ap fè. E yonn nan bagay m renmen lakay li. E se yonn nan pwoblèm aktris yo gen avè m, paske mwen menm, m se yon nèg m wè lwen. Mwen wè gen bagay mwen wè gen anpil moun ki pa wè l. Se yonn nan kalite ke m gen lakay mwen, ke anpil moun gen pwoblèm avè m pou sa. E ann pran egzanp Barikad avèk Rock Fam. Moun, de ekip sa yo t ap mennen anpil. Men yo pa sezi opòtinite yo te genyen an pou yo fè lajan avè l. Èske w konprann kote m ye a? Se menm bagay sa m pa vle repete pou aktris yo. Paske si jounen jodi a n ap mennen, nou gen posiblite pou n fè kòb, fòk nou sezi l. Paske gen yon tan k ap rive, nou p ap ka fè kòb ankò. Se sa anpil moun gen pwoblèm avè m, yo di, a, misye se yon nèg ki aklèt, se yon nèg ki renmen lajan. Poutan manti. Si jodi a yo ba w, lavi ba w chans pou fè kòb, fè l. Paske gen yon lè w p ap jwenn li ankò. M panse nou Kote w jwenn opòtinite a, w tou sezi l. Nou pran 5. Ya. Avan m di w sa, ban m poze w kesyon. Lè kòmsi nou ekri yon pwojè, nou ekri yon feyton oubyen yon seri, èske n ekri menm sa pou moun nan di an tou? Kòmsi Èske gen yon senaryo? Gen yon senaryo, kòmsi tout sa moun nan ap di an, èske nou. Script moun nan gen nan men l. Vwala. Oubyen se moun nan ki just vini l enpwovize sa l ap di, li just di sa l vle. Ou just di l men ki wòl l ap jwe epi l di anben ban m di sa yo. Ok, m sonje epòk banm m ba w nou te konn fè l, nou ekri tout tout bagay pou moun di epi nou voye l ale sou gwoup lan, tout moun konnen sa yo pral vin fè. Men lè sa li pran plis tan. Paske gen moun, lè w ba l on patisyon pou l pou l etidye l, lè sa li gen pwoblèm avè l. Depi l fin di sa pou l di an, li kanpe. Men vin gen yon kesyon de minit pou bay. Avèk moun YouTube, lè w lage yon pwojè, pa egzanp, ou ekri tout bagay pou moun nan di, li soti 10 minit, li soti 15 minit, moun nan di, oh, nou fè bagay la twò kout. Vin gen yon pwoblèm. Pou sa ou vin pa ka ekri senaryo ankò pou bay moun nan. Ou ka gen ide a, ou gen ide a nan tèt ou, ou di moun nan, men sa w pral fè. Epi moun nan ajoute touch pa l ladan l. Ou konprann sa m di w la? Gen anpil fim ayisyen ki fèt konsa tou. Men lè yo byen soti, yo bat bravo pou yo, men yo pa konn kijan bagay la pase. Ou konprann? So, lè sa li deranje m tou. M pral pi lwen avè w. Tankou Freda. Yon fim nou konnen Jessica Généus, n ap felisite l tou. Men, fò w vin mete l. Fò, ok. Fò m montre w fè l. Mwen mete l epi. Ok. Èske mete tout yon sèl kou oubyen? Non, mete yon. Ah, ok, m ap. Mete tout. Ok. Nou mèt mete l. Kòmsa? Oh, ok. M t ap mande kòman w fè lage tout yon sèl kou. Sa bon. Sa bon. Ok, sa va. Wi. Revenons à nos moutons. Yeah. E, ann pran Freda pa egzanp, ki son pwojè ki fè yon pakèt siksè nan an tèm de pri ke l pran. Lè Jessica Généus ap pale w de aktris lan, li te, jan l fè chwa de li. M p ap pale kòmsi ki etid li fè, e pa de sa m ap pale. Tankou fason li chwazi l la. Ou konprann? Fason li chwazi l la, se kòmsi pa t yon moun ki te gentan gen yon eksperyans deja, ki konn jwe deja. Men jounen jodi a, nou wè gen anpil moun ki felisite l. Men w p ap janm oze di l se yon aktris YouTube. Se la a m gen pwoblèm avèk moun yo. Ou imajine w, paske se Jessica ki chwazi moun nan, lè sa yo gentan di w se yon aktris, poutan li pa t kòmanse okenn kote. Ou konprann sa m di w la? Men lefèt si se mwen yo te pran la, yo t ap di yon aktè YouTube yo pran. Sa e pa manti. Pou montre w. So. So, apa de Blondy, èske w eseye kontakte oubyen gon lòt gen gwo, gwo, gwo tèt atis? Kòm se aktè. Wi, gen moun ki kontakte m. Ann pran le ka de Ki felisite w pou travay lan tou. Wi, Robenson Lauvince, ki te gen yon pwojè, li te sipoze vin fè isi tou. So, li te kontakte m, li te di n ap frape ansanm. Genyen Moraï Etienne Junior, ou konprann, ki fè yon pakèt non nan domèn nan, ki toujou felisite m, ke nou gen pwojè ansanm tou. Ann pran, kòman il s'appelle? John Fritz Moreau. Ok, se yon pakèt moun ki toujou felisite n tou e ki gen pwojè. Gen Reginald Lubin tou ki te gen yon dizon tou avè m pou yon pwojè. So gen yon pakèt gran ki felisite m, men lè moun ap pale de aktè YouTube, aktè, yo pa deranje m, men m konn sa m vo. Men nou santi kominote kòmsi ayisyen ap ba n valè, kòmsi sa n merite. Wi yo ba nou valè a. Ann al pi lwen, ann tounen nan kesyon etchenmay la. Mwen renmen di l antre gimè. Majorite atis k ap fè videyo la nan moman, kiyès yo kontakte? Se pa moun ou wè k nan domèn sa yo di aktè YouTube yo pou mete yo kòm mannken nan videyo, pou pwomot yo. Men vwala, se paske nou gon, nou gon, nou gon liy, nou gon odyans kanmenm devan nou. Yo just inyore l, men yo konnen nou bon. Men kounya la nan moman la si yon moun bezwen travay avèk MK ke moun nan poko kòmsi vrèman wo, oudimwens si poko nan sak rele sinema ditou, èske se yon bagay kap fasil oubyen kap difisil? Bon li fasil paske m renmen leve defi nan yon sans, m renmen fè challenge. Paske m sonje epòk lè Lè Fedna, Milova, tout moun al fè afè pa yo, gen anpil moun ki te di yo MK ap tonbe paske li pa gen atis avè l nan moman. Epi boom, m vin ale domine. M vin ale domine. Epi sa w tande a menm, m kreye yon pakèt lòt, yon pakèt lòt atis. Ou konprann? So, m renmen, m renmen leve defi sa yo. Travay avèk jèn ki poko lanse. Men pou kounya nou nan staff nou ye a nou pa chwazi pran lòt moun. Rezon an se paske gen yon pakèt moun ki pran le malin plaisir kreye fo paj pou ap di se nou menm, fè moun al rankontre avèk yo, manje lajan yo, kouche moun yo, so nou chwazi kanpe avèk kesyon rekritman. Nou pa fè l. Men pa egzanp si m gen yon zanmi m ki vle jwe avè m, li kapab. Men al pran moun, fè moun peye m. Ok, pou kounya, èske ou konsidere tèt ou youn nan pi gwo reyalizatè. Non, m pa nan faz sa. Non, paske moman e YouTube prèske. Wi, men m pa, non m pa nan faz sa pou m ap di m se pi gwo, non m pa nan. Non, pa egzanp, nan ti, pou kounya, nou vwa. Wi, men, wi, pou kounya menm, pou kounya menm pou aprè, m p ap janm oze di yon bagay konsa paske m pa renmen vante tèt mwen, m plis renmen moun pale pou mwen olye m al di se. Ok, talè, ban m pran yon egzanp. Nou p ap vante san manti. Nou gen dwa di n ap respekte cho ki la deja yo. Men n ka di feed 100 manti an, m chwazi, e gen anpil moun ki ka chwazi yo di feed 100 manti an nan moman l pi bèl. Emisyon, lòt emisyon gen dwa pi bèl, tout moun gen dwa pale pi bèl sijè, sa moun, sa, ap gon bagay k ap diferan ke nou santi nou menm nou pi bon nan sa. Nou gen dwa di a nou jèn, nou santi, petèt lòt yo gen dwa pa fò nan sa pou moman, men nou menm nou santi nou pi bon nan feed. Nou ranje Instagram nou an pi bon pase tout show. YouTube nou an, exactement. Yeah. M gen dwa chwazi m di m bon nan sa, e nou bon nan sa pou kounye a. Ou gen dwa chwazi w di men nan kisa. Ou dakò avè m tou gen moun k ap di a e kò ap sal anpil. Yeah, m konprann. Men ou konnen gen moun ki ka di sa, yo just fache oubyen Yo just, kòman m te ka di, anbisyon ka di moun nan, ka fè moun nan di. Eseye vire l kounya. Yeah, leve l epi ou lage l. Apre sa, MK e pa sèl spaghetti l ap konn fè. Wi, m gon bagay la m konn fè ankò. Sa e manje ki pi fasil. Non mwen sa pa difisil non menm. Ditou ditou. Ok e ann fon ti tripotay toujou. Sak eske ou te renmen a yon ti dam ankò ki rele New New Shala. Dosye sa se pou dosye. M panse l bon la wè. Li bon. Ya li bon. Mwen mete l sou sa. Mwen met yon ti bè. Yon ti bè ankò. Ou tale, tale. M panse l bon. Non. Ou pa mete ankò? Non, mete sa. Ya, sa k pase. E m ta renmen konn plis. Paske dènyeman, gon moun ki vin nan emisyon pa nou, y ap di sa k te pase ansanm a poze kesyon sou Fachma la HBB. M poze l HBB an epi moun ki te mande nou yo konnen sa k pase. Mwen m ta renmen konn sa k pase. Bon, dosye Shala se bon dosye mwen m kwè m janm pale nan emisyon. E jiska dat m ap pale avè w lan, se bon moun kòmsi m ka di, li te deal avè m. Paske gen live mwen gade, li di pa gen okenn relasyon avè m, mwen menm tou m pa konnen nou gen yon relasyon tou. Daprè sa ke m jwenn kòm feedback. Ou konprann? Si moun nan pa gen yon relasyon avè m, li di sa nan live, m pa mwen menm ki pral di m te gen yon relasyon ak moun nan, ou konprann? So, an gwo, se sa m ka di. Si w pa nan manti. Non, m pa gen anyen m ka di. Ou konprann sa m di w la? M pa gen anyen m ka di de sa. Si sa pale, se paske gen moun ki. Bon, gen moun ki ka chwazi. Bon, nou, e zanmi nou te. E zanmi nou te. Men apa de zanmi an pa t gen anyen. Pa gen anyen. Ah. Se zanmi. M konnen gen anpil, ou gen dwa panse sa, gen gason gen dwa di, ah gason pa dwe pale twòp. Men. Yo, mwen atravè de repons e MK te bay lè l fèk kòmanse a, m gentan jwenn repons, m gentan jwenn repons lan. Bon, ou ka toujou jwenn yon repons, men jiska dat sa m ka di w, gen yon live yo te poze l kesyon, l te di l moun konsa pa gen okenn anyen avè l. Mwen menm tou m pa ka di m te gen yon bagay. Non men si w genlè, swa ou genlè fè l yon bagay ki mal. Non m pa janm fè fi mal. Sa a vre m poko janm fè l. Ex mwen te di li pa gen avè m, m pa ka di sa te deranje m paske moun nan li konn tèt li, m konn tèt mwen. Si pou li menm pa t gen yon relasyon, m pa kwè m ka di sa te deranje m, men n ap vanse. Men antre li menm avè m, li konnen te gen yon istwa kanmenm. Ou konprann? E tout ex mwen se zanmi m tou. Mwen menm, nou pa janm pale. Wè mwen avè l, nou pa janm pale. Sètadi, wè, pa t gen anyen. Ok. Men ti MK fè jeu a monchè. Wap fè l? Ya, m ka fè jeu a. Ou pa kite MK fè l? Non, MK ka fè l, MK ka fè l. Non, wap fè jeu a, m pa gen pwoblèm non. Sa se bagay ki pi fasil. Ben wi. La si w wè, si w wè youn nan ex yo gen pwoblèm avè w, konnen e bon lòt bagay men pou fè manje w bon nan sa kounya. N ap fè w bon nan sa. Wi. Men se yon bèl bagay wi men lè ou leve ou prepare yon bagay pou mennaj ou, Ya paske pi fasil moun yo toujou panse sèl fi fi dwe konn fè manje, fi ki sipoze fè manje. Men li pa sa ditou. Kòmsi ou gen dwa just chwazi ou fè. Ou fè l yon ti sipriz. Yeah. Men yon bagay nou ka fè. Li sa plis toujou. Bat li toujou. Mete plis ladan l. Ou pa fin mete tout santi. Twò fò, mete non. Twò fò, mete sitwon. Apre sa. Ou ka mete yon ti vinèg tou sa. Li mete sa. Kòmsi plen epis men m pa nan afè vrèman a epis. M pa fin renmen epis. Non, li ba l yon lòt gou, yon lòt savè. Genlè m peze dife an pa rapò avèk mwen. Se ou konn sa k fè gon bagay m apresye tou nan pifò medam yo. Aktris yo. Tankou Milova, se yon moun chak lè nou wè. E Milova vin nan emisyon nou, li toujou di MK kòm se moun ki ede l. Tout moun medam, e m gade Christoo tou, Christoo di toujou menm bagay la, kòm se sa. Se toujou MK, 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 yeah. Ebyen sa k fè kòmsi m pral mande. Men de nos jours lè kòmsi Lè kòmsi ou wè moun nan pwodui tout gwo moun sa yo, l ap toujou difisil pou wè li pral balanse avèk yon lòt moun ki fèk ap vini. Se rezon sa k fè m te poze w kesyon sa a talè a. Ou konprann? Kòmsi kontakte w, jwenn ou, jan kòmsi disponibilite w te ye avan, li pa menm jan. Li pa menm jan. Yeah. Yeah. Ok, m te poze HBB kesyon sa, men m ap poze w li. Es kòman, ki efè sa fè w, kòman sa ye? Jwe kòmsi pwodui kòmsi ou nan men, m pa konn si w ap pwodui seri an, feyton an, oubyen m pa konn si w jwe ladan l, ki efè sa fè kòmsi travay ansanm avè l ankò? E bon, pou m byen di w se mwen ki te kontakte l pou pwojè sa ke m ap fè la. So, m se sèl nèg ki pa gen pwoblèm avèk okenn moun. Whatever aktris la, li mèt nou te gen yon relasyon nou pa ansanm ankò. Epi m gon pwojè, si m wè se li k ka jwe, m ap kontakte l san pwoblèm. E lè m te rele Ashley, li pa t gen pwoblèm, li te trè kontan pou l sou pwojè a. E gen sèn nou jwe e nan yon pwojè Christoo, kote nou sou kabann ansanm, li pa deranje m. Yn fwa ke se jwe n ap jwe, m rete nan kad jwe a. Ya, men sa pa fò. Sa pa fè ankenn efè menm menm. Non, li pa fè efè sou mwen non. Non men lè w pa ah, ou pa te renmen l. Efè like bagay fi a gason ankò? Yeah. Non la. Ou met mete ze. Non sa pa sa pa rive sou mwen. M mande pou m ka konnen, paske l ap difisil kòmsi gen moman si w te renmen yon moun gen moman entim ki pase kòmsi. Sa yo pap non mwen menm lè m sou plato m pa genlè m pa menm jan a tout moun depi m sou plato se sa m ap fè a sou li m konsantre. Kesyon pou al nan bagay santiman li pa sa yo pa vin. Si m nan yon chanm a 2 a moun nan ok men yon kamera sou nou gen pil moun dèyè gen moun k ap jere limyè gen mikwo sa yo pa ka sa yo pa ka travèse m. Se yon wòl li ye. So li domine men ou k ekri l? Wi. E ou jwe yon wòl tou ki Gen kèk, m pa vrèman gade l, men m kwè m pantan sou kèk ti pati, kòmsi ou jwe wòl gay, kòmsi pa vrèman gay non, men kòmsi gay sou ou, kòmsi si w ap bay may, m kon bagay konsa m wè, m pa fin swiv, èske kòmsi sa pa deranje w? Non, li pa deranje m. Rezon se paske sa m ekri an, m konnen gen moun ki viv li. So, se yon bagay m ap enkane, se pa mwen menm li rive vre, li just mete m nan po m jwe l. Men, m p ap ba w manti, lè nou fenk ap pran sèn nan, yo, m pa santi m alèz, m pa nan po m. Se nòmal. M pa nan po m. Men ou di w aktè, fò w jwe wòl la. Fò m jwe l, paske li te ekri. Men kesyon, si tankou yo ta ekri yon sèn pou m al bo yon gason, yo, m p ap ladan l, wi. Non, nan wòl yo, sa vle di ou pa t bo? Pa gen bo ladan. Oh, ok, ok, ok. Yo konnen sa ladan, paske m bezwen konnen mòd lan kòmsi vin ap chanje. Gen moun ki bezwen eseye adapte l avèk mòd de vi an. Vwala. Monchè, lè nou fèk lanse l tou. Ou konnen Ayisyen poko prè pou jan de sèn sa yo. Se la m ap rive avè w la wi. Yeah. Paske lè nou lanse pwojè a, nou jwenn anpil menas. Men gen menm polisye ki di yo, depi yo jwenn mwen, y ap dis, y ap dat. Kòmsi aprè pwojè a? Depi avan pwojè a soti, moun, youn nan moun ki te ban m konsèy, ki te ban m fòs pou m plis akselere sou pwojè a, se te Rigolo. Rigolo di, monchè, si w gen yon rèv, fonse sou rèv ou, pa okipe sa moun ap di. Jodi a, moun nan gen dwa ou wè l ap di w konsa, yo, si w soti pwojè a, m ap bat ou, m ap tire w, m ap dis, m ap dat, m ap farito w. Poutan moun nan anba chal, se yon mòd de vi konsa l ap mennen. Vwala. Pafwa ou gen dwa moun k ap kritike bagay lan, se li menm ki plis ap gade l. Tout sa yo fè pati de ipokrizi an tou wi, jan w t ap di an. Wi, tout se ipokrizi, men gon demwazèl m konnen menm ki sa l ye. Lè pwojè a lage, si w wè jan l ap kritike moun ki jwe wòl lesbyèn nan, epi antouka, rimè se sa li ye li menm. Se pa rapò a sosyete ayisyen an tou. Wi. Jan ayisyen yo ye, kòmsi yo gentan konnen. Wi, si yo fè sa, moun va pale yo mal, yo just kamoufle tèt yo. Ok. Se veye ze an. Wòl Flavie sa. Ou gen bezwen sa? Fanm ki kwizine bivò. Yo kapab fè yon jan. So, MK gon moun nan vil ou kounya? Non. M selibatè mwen. Sa gen des années oubyen? Sa gen mwa, sa gen plizyè mwa m selibatè. Paske m toujou di, gen bagay ou bezwen reyalize menm. Ou oblije pa fokis sou fi pou ou fè l. Paske fi a, m pa pral di fi a se yon pwoblèm non, men depi ou di fi ou wè, an gwo ou wè bil. Ou konprann? So, an bon peng la, MK. M pa peng monchè. M se sèl nèg la menm ki byen jere papa. M pa konn pale de bil non. Non, enben se sa k fè m di w sa. Lè m di w bil lan, yo pral ba w bil lan. Sa pral anpeche w reyalize rèv ou paske si w ap ede moun nan, gen bagay ou pa ka fè, gen depans, ou konprann? So, se sa. Ok, ok. M panse l bon. M ap kite l fè yon ti bagay ankò. M panse l bon. Paske fi a li menm, Semèn sa, li ka gon lis nan tèt li, li rele w, li di w fò l chanje. Ou pa ka di l non, paske se mennaj ou menm, ou ta renmen lwe l. Ou konprann? So, ou oblije bay, epi lis lan pa degouden. Se pa sa, non? Se sa k ap mennen. Ou pa ka wè madanm pa moun ap bèl pou Pou kò w la lèd. Li pa make sense. Ok, gon bagay ki pale nan moman an tou. Bon, sa fèt nan travay tou e. Nan milye sinema. Nan milye sinema, ya. Kòmsi. Kòmsi medam yo agresyon seksyèl, tout bagay sa yo. Gen moun ki gen dwa ap ba yo yon wòl. Ki viktim de, egzakteman, yo pwofite de yo. Ya. Fò konn si pou la, pou l fè yon bagay ansanm a moun nan, si pou l patisipe nan pwojè a, li gen dwa mande l kouche. Monchè, se sa m t ap pale talè a. Se yonn nan rezon ki fè nou kanpe avèk kesyon rekritman nan staff nou an. Pou menm bagay sa. Paske gen moun ki fè tèt yo pase pou MK, gen moun ki fè tèt yo pase pou lòt pwodiksyon ki deja ap fè non yo, pou yo ka kouche yon moun. So mwen m pa pran plezi ladan l. Men gen, m pa inyore l fèt vre non. Gen moun m konnen ki di m yo sibi sa. Men si moun nan konnen kisa l vo, li konnen talan l, m pa wè pou ki rezon l oblije ba yon moun kouche l pou l jwe yon wòl. Men w konnen pafwa ou oblije. Si w vle rive finalman. Ou pa oblije. Pou medam yo. Wi, medam yo pa oblije. Se sa m ap di w. Paske si w gen talan menn, ou pa oblije ba yon moun kouche w. Pou w konnen w gen talan pou moun nan kouche w, e pa vre? Sa vle di ou poko janm eseye. Ou pa, ou pa. Non, m pa fè l. Pa gon moun ki konn rive sou ou epi w anvi. Non, m pa janm fè sa, ki se pou m pwofite de yon moun pou m kouche. Non, ou pa pwofite moun nan. M sonje premye fwa n ap fè rekritman menm. Lè sa nou te fè li Kafou Fèy. Lè nou fin bay rezilta, nou di men kantite moun ki bon. Gen fi m konnen ki met ajenou nan pye m di ap kouche avè m. Just pou yo ka. Pou yo kapab entegre m di non men. Paske m pa wè ki plezi m pral pran nan sa. Pou lè moun nan vini chak lè m ap gade l pou m wè se kouche m te kouche l pou l yo. Li pa fè sans monchè. Men èske lè w te fèk ap kòmanse ou te konnen gon jou MK la kounya ou tap ou tap ou tap MK sa? M pa nèg ki renmen bay manti pou m al di m te ka konnen. M pa t janm met sa nan tèt mwen. Sèlman m konnen m di yon jou gen moun ka gen moun ki ka gen bezwen m. Sèl sa m te di men pou m te met nan tèt mwen m pral konsa non, jamè. M pa t janm panse a bagay konsa. Se vre yo toujou di lè w ap travay fò w rive lwen, men m pa t janm panse sa te ka rive. Paske nou te fè l pou plezi. M sonje chanèl mwen an monetize a 30 mil moun sou li. Sètadi lè m t ap kòmanse, si m te vize lajan depi o preyalab, m te ka gentan fè l. Imajine w se lè m nan 30 mil moun m ap monetize. Depi w gen 1000 moun ou ka kòmanse fè. So, se te pou plezi m te konn fè l oparavan. Bagay la vin tounen pou tout bon. So, men YouTube, ou ka di YouTube sipòte w ekonomikman? Anpil. Paske tout sa m ap fè, YouTube ki ban m lajan. Ou konprann? Tout sa m antreprann. Men, nòmalman, e kòmsi avèk view ayisyen an pa vrèman konte, pa vre? Kòmsi view ayisyen an, li pa bay ase kòb menm jan avèk lòt moun ki ap fè view entènasyonal yo, kòmsi ou wè sa m vle di w la? Wi, m wè sa m vle di w la. Men kòman fè gen kòmsi anpil nan nou kòmsi aktè, aktris ki viv pa rapò avèk sa, ki viv pa rapò avèk sa? Paske m pa kwè YouTube la ap antre kòb vrèman kòmsi pou yon moun ap mennen stil de vi ke yo ta vle mennen an, ou wè sa m vle di w la? Donk kòman nou jere sa? Pou m onèt avè w, lè w kreye AdSense ou sou Ayiti, li pa rapòte w jan ke w mansyone l la. Men lè se sou peyi etranje ou fè l, li diferan. Ou konprann? Paske taks lan pa menm, pa bliye si w ap viv Etazini, yon egzanp mwen pran, si m ta gen yon AdSense m mete sou Etazini, yo konsidere se Etazini m ap viv. Men pa bliye mod fonksyonman kòmsi kesyon taks, se yon lòt bagay li ye. Nan fen ane lè w ap fè li, gon bagay yo ba ou anplis. So, li toujou diferan kòmsi pa rapò avèk Ayiti. Mwen menm m p ap fonksyone sou Ayiti. So, se sa ki pèmèt mwen gen bagay m ka fè. Si w ap shoot yon pwojè, konbyen tan ou panse kòmsi, si nou pran yon feyton, konbyen tan kòmsi li ka dire? Kòmsi pou shoot yon 10 epizòd, konbyen tan ou panse? Sa pral depann de de andwa yo tou. Si w, pa egzanp, w ap tounen yon pwojè, ou ekri l sèlman pou espas sa, m di n ap fè 10 epizòd, nan 2 jou la, m panse m ka fini l. Ou konprann? Si se la, wi, m byen di w, si se nan espas sa w ap fè tout sa w ap jwenn yo, ou jwenn nan espas sa. Men si, pa egzanp, w ap deplase pou al lòt kote, la, l ap pran ti tan. Sa va vle di konbyen epizòd kòmsi ou ka fè? Si e nan yon espas konsa. Yon espas konsa nan 2 jou? 2 jou an, 10 epizòd sifi. Depi pwojè a ekri, 10 epizòd. Non men e kòmsi n ap anvi fè m pase m panse. Non, si moun nan pa abitye, sa yon lòt bagay wi. Si moun nan e premye fwa l pral jwe. M ap pale w pou moun ki abitye jwe deja. M panse Leo vle di nan sans kòmsi sa ke nou menm n ap fè a, nou wè nou pa t ap janm kòmsi ka fè tout yon jounen ap shoot. Wè sa m vle di w la, menm kòmsi leve bonè pou kòmanse shoot paske m remake bagay sa vrèman. Li kraze w. Yeah man, fatigan. Mwen pa anben pou antre nan sinema a gen lè l fasil paske si kòmsi si li pa pran tan konsa mwen panse. Lè l di l pa. Non paske m panse. Fòk ou kapab. E si ou abitye jwe deja yo ba w sèn nan kòb ble pou frape l ou fini. Men si yo ba w l pou ap jwe l rejwe l rejwe l. Lè sa ou pa menm ka choute 2 epizòd non. Paske l va vin yon pwoblèm, ou oblije di kèt ou dekouraje menm. Men lè se moun, pa egzanp, si m gon, si m gon pwojè 30 epizòd m ap fè, m gen de moun tankou atis m te fè banm ma baw yo ban mwen menm. 30 epizòd nan 4 jou m ka fè l. Paske moun sa yo, wi. Paske moun sa yo, m byen di w wi, atis banm ma baw yo, se de moun ki deja yo, yo konn sa y ap fè a. Ou konprann? So, yo abitye menm. Tankou Fedna, e yon moun tankou Christie, Amabelle, moun sa yo se de moun, epòk yo t ap frape a, yo pa t wè lajan menm. Se pasyon ki t ap mennen yo. So, yo pa t gen pwoblèm. Se de moun menm si yo poko manje la, yo ka jwe. Men gen moun la baz depi yo vin la, yo di, a, m poko manje, w ap vin mande m al pran sèn. Bon apeti mesye. Jodi an priyè ap fèt nan men pa nou. Look. Amen. Amen. Ou pa gentan di way. M pa gentan di anyen nan priyè. Donk. Nou pral wè èv nou. Wi, nou pral wè ki rezilta l bay. Lè la si ou wè l. Sa m renmen fè. M pap met anpil non mwen, paske m pa twò renmen bagay ki dous. E bagay la twò dous m pa ladan. Bon apeti. Mèsi. Mèsi. Li pran manje èv yo. Èv nou. Exactement, mwen menm k ap retire kò l. Fò di fò tou baz. Èv nou. Yeah. Li bon. Li bon? Oh, nou fò. Li bon. Bon bagay mesye. Li byen sòti wi. Sa vle di la, le maten la, si m di mennaj mwen pa fè sa. Depi w fè sa pou li le maten, Baz, ou bon. Ou mèt kwè m, aprè sa, ou pral gen ex ou k ap vle tounen avè w menm. Konbyen ex ou pral manje aprè sa la? Non, m gentan manje tout sa wi. M pa kwè. Nan bon. Fò m goute ze an wi mwen tou. Li bon anpil wi menn. Genlè fòm fèt mal lakay mwen. Ke m ta fè ex mwen koute l. Yeah, man. Men genlè m ta chaje ex. 100 000. M pa poko janm di m ka di future madanm li, mwen di ex. M pa gen monchè. M pa gen madanm non. Poutan m fikse yon objektif. Ah ok. Sa va bon, sa bon tou. Yeah. Mwen konnen pafwa ou gen dwa an koup, e kòmsi pye w vin sanse mare. Yeah. E pa vre monchè. Objektif lan se ke a 27 an m ta renmen kòmsi like m gon timoun. Ah ok. Ni lè sa fò m gon madanm. Bon ou di a 27 ans sa vle di MK nan pi bal ou la. Non m gen 26. 26 oh ok. M pa konn. Men sa ou just si ou fè si ou bezwen yon pitit li pa oblije yon fi ke ou gen entansyon rete ansanm avèl, fè vi w ansanm avèl. Bon, m pa konnen. M panse li t ap pi bon si kòmsi ou gen yon pran je an plis. Si kòmsi ou gen je an. Yeah. Se kòmsi avèk moun ou pral fè pitit la ou gen vizyon pou rete lwen avè l pou rive pi lwen, ou konprann? Bon, si opòtinite a prezante, n ap fè l, nou pa janm konnen. Men m ka apresye avè w tou, a m konnen non. M chwazi ban w fi bote. Yeah, w ap jwenn sa. E. Mwen renmen ze anpil wi chef. Ze? Yeah. Fò pete dlo. Ah, m fè pete men. Se pou bon koz. M renmen pancake la. Non, mwen vrèman bon wi. Ya, m ta pral poze yon kesyon. Sa k fè m vin sou sa? Nou menm, m tou di l ankò, nou pa medya. Nou pa. Ou se premye moun ki di ou pa medya. Nou pa medya. Nou fè l kòmsi se bon, nou fè l plezi, nou pou n enjoy. Ou wè sa kòmsi nou pa p kouri dèyè buzz. Depi wè nou poze yon kesyon ki yon ti jan pa deplase nou, ki yon ti jan pèsonèl e just nou, si l pale nou bezwen eklèsi sa pou moun ki mande nou tou. Men nou pa medya, nou fè l pou n hang out avè Envite yo, Yeah. atis yo. So, gen, m pa, e pa pou zen, men gen yon ti dam ki fon, k ap fon bèl travay tou. M panse sa k fè, m panse l envite w e ou te nan kont ansanm avè l. Li pa, bon m p ap di nan kont men l te pale koz yon ti dam ki zanmi ansanm avè l, yon aktris tou. Li fè emisyon tou, bon li se medya li menm. Sa k fè ou pa al nan entèvyou lan, èske w gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avè l? Bon m pa konnen de kiyès w ap pale. Anfèt, ou konn sa k vin pwoblèm nan la, m pa vle al site non. Pase. Wap di m li nan zòrèy, petèt m ka wè. Oh, ban m montre w li. Ok, montre m. Yeah, pase m pa vle di. M wè kiyès. Yeah, non, w ap toujou wè. Genlè se mwen k pa wè. Pa montre non kameramann yo. So m just Ok. Ok. Bon, m t al nan emisyon l wi. Ah ok. Pwoblèm ki genyen, youn nan bagay m rayi lè m ede yon moun, epi apre sa w kanpe anfas mwen. Oh. Li deranje m. Yeah. Majorite Ayisyen w ede, Apre sa, li just choute sou ou pou l ka moute tèt li. Men li pa bon. Fò w toujou sonje moun ki te ede w, moun ki te pran men w lè w t ap kòmanse. Ou konprann? So, m sonje m al nan yon, m t al nan yon grèd premyè yon film. Li te la, li ofri m mikwo, m pale. So, m pa pral kòmsi moun nan ofri m opòtinite pou m di sa m panse nan mikwo l, pou m di l non, bagay nou gen pwoblèm, pa konsa. Nou pale, men mwen menm m ret nan limit mwen. Tankou kesyon amitye pou n pale, zanmitay, m pa nan bagay sa yo. Se depi moun nan se atake l ap atake w pou l moute tèt li, mwen m pran distans mwen avè l. Ya sa pa bon. E m panse depi w medya tou, Ou pa ka nan polemik. Ou pa ka nan polemik, ou pa bezwen nan zen ansanm a atis lan. Paske atis lan, ou soutni atis lan nan fason pa w, atis lan soutni w tou nan fason pa l. So, se yon bagay m pa konseye yon medya fè. Selon mwen menm, pa egzanp, w ap ede yon moun e l ap ede w tou. So, nan bagay medya pa gen kòmsi nan kan, non, pa gen bagay sa. Ya, se just sa m te bezwen konnen. Wi men, Ayisyen e konsa l ye, mwen m gentan abitye avè yo. Ya. Ann pase pou n bay manje a nòt. M wè manje la anpil se ke bon. M pa konn si konn pi bon ke sa, men m wè sa bon. M santi pa nou an pi bon. Sa nou konn fè a pi bon? Non, sa n fè la. Ah, ok. Sa. M wè sa bon anpil. Li ban m anvi pou m manje tout wi menm. Mwen alèz monchè. Kameramen nan kot kamera yo ye la? Mèt filme mwen. Ay, yo pral di m li vin nan chòp li manje, li manje. Nou mèt filme m. Twouve manje a pafè. 10 sou 10. Ti mesye bon bagay. Mwen m fokis sou pancake lan plis. Pancake lan bon. Ok. Non, m pa kwè m ap manje desè yo paske m gentan twòp bagay dous. E sa m wè la tou. E poutèt sa m t ale sou pen a ze a. Fò m di moun yo sa tou, moun k ap gad show a. Non kameraman avè m la, misye ap fè m sin. L ap di m kite bagay. Trankil wi. Trankil wi mezanmi. Nou tout te travay jodi. Yeah. Donk, e rive pati tab la, e tout bagay bon. Pen a ze a, ze, kisa, m te, ze a te bon. M ap di ba l goute. Ann bay pwen. Konbyen pwen w ap bay pancake nou fè an? Ba 10 sou 10. Ok. 10 sou 10. E ze an? 10 sou 10. Ok, bon bon. Bon bagay. M bay, jodi an m bay tout nèt 10 sou 10. 10. M bay pancake la 10, m bay ze a 9. Wi. 10 sou 10. Non, m wè tout bagay bon. Tout bagay bon. Bon bagay. Li pa pou voye monte non, men bon. Show a tou li diferan pa rapò avèk yon pakèt lòt show. So, kontrèman lè ou vini yo mete w chita yon kote epi tonbe poze w kesyon, m twouve konsèp sa li menm li vrèman bon. Yo, kenbe rèd.